Ok la famille, lè w se chèf, se konsa w al chèche madanm ou. Madanm mwen te nan lari la, but m pral chèche madanm mwen, nou konn bagay yo. Lè yon chèf ou ye nan yon peyi, ou pa al chèche madanm ou nenpòt kòman. Ay di mache ap tout jile pa bal mwen, ap tout bal mwen. Omwen, si pandan m nan lari avèk madanm mwen, yon moun ta atake, yon nèg ta vle koze, w ap tande se bal k ap mete. Sa k pa byen ann ale, parese rale kò la. Èske w ta renmen wè lè m al kontre madanm mwen la? Ebyen ret nan videyo sa, ann al avè m guys. Depi yo gentan wè wap vin la bebe yap tou yap tou kanpe pou ou wi se madan chèf ou ye kòman ou ye ou byen e tann dat sa pou kisa kisa sa w achte la bebe bon bon gen chèf kap vin chèche w bebe ou gen lapolis kap vin chèche w banm pou tout pa gen pou Grangou. Konnen depi ou pa la m pap manje. Depi tu pa la je pap manje. Bebe. Tann dat sa. Hein? Ou kontan wè chèf ap vin chèche w. Lapolis ap vin chèche w. Wè chèf ap vin chèche w. Pa kontan? Hein? Se sekirite w m ye bebe. Se youn nan rezon. Se youn nan rezon ki fè, ki, nan, pase anndan. Se youn nan rezon ki fè bebe m mache avèk tout, tout zam mwen. Tout zam mwen bebe. Tout zam. Ou wè la, zam mwen sou mwen. E di pou si m te jwenn yon nèg t ap swiv ou, t ap koze, pran pòz ti bredjenn, bagay mwen, m rale zam m tire. Ou dakò bebe? Ti ba w la. Konnen m renmen w anpil anpil bebe. Se youn nan rezon ki fè m fouye tèt mwen nan chèf. Pou m pwoteje w, pou m pwoteje relasyon m, pou m fè nèg pè koze avè w lè w nan lari. Ou dakò? Si w dakò? Wi. Si w pa t dakò baz, m t ap soti tèt mwen nan chèf la. M t ap soti tèt mwen nan chèf la, konsa m t ap mouri sou kont ou. Bebe, bèl madanm ke m genyen. Met ti dlo nan bouch mwen. Je cho. Ou pase pou fè m pase mizè. E mwen ki te di w pito w grandi. Oh. Antouka la famille, se konsa je sot chèche bebe a, nou rive, nou sot chèche bebe a guys. Lè m di nou sa se, sa se kote atis la rete, kenbe bebe, sa se kote atis la rete, e lè m di nou lè nou vin la tou gen kamera guys, si nou mal moute depi anndan m gentan gen kontwòl nou m ap tire nou, èske nou konprann? Kot kle a bebe? Ok la famille, se te konsa, ou menm ki poko abòne, abòne avè nou epi pou la pwochèn videyo.